moun ap di. Fèt atansyon a moun sa yo. E de moun, malerezman, pèp la, yo pran yo kòm modèl, men se moun sa yo k ap di yo vyolans. Pa bliye ke Boss Ben, se modèl jenès la, nou toujou di, si yo fè l, nou ka fè l tou. Donk, m pa swete kòmsi pyès moun ki fache pou sa k fèt la, ki al eseye bay tèt yo jistis. M pa di bay Boss Ben jistis, men bay tèt yo, paske nan peyi lwa sa yo, nou gen lajistis ke nou respekte, nou kwè nan lajistis. Malè a ou menm ki ap bay volim. Bon, manman mwen ba li konn di baton l bat chen blan, l ap bat chen nwa. So, m pa ka di plis pa rapò a sitiyasyon k pase a. Men sa m ka di se ke anpil prezidan menm Ozetazini, yo eseye atake yo. Sa pwouve m anpil bagay. Men jis m di w ke m fèk leve la. Nou anfòm. E mèsi a chak moun ki rele m, ki konprann. E kesyon m ap poze, gen de moun kounye a, èske yo byen dòmi? Èske w te dòmi yè swa? Èske w panse w byen dòmi? Èske kè w te kontan? So, m ap di mèsi a tout moun. E m ap di w pa bliye ke moun w ap swiv yo, moun k ap eseye mete dife yo, pa bliye ke n ap viv nan yon mond kote gen lalwa. N ap viv nan yon mond, malerezman, pou anpil moun ki pa konprann dèfwa, y ap tande moun. Pa bliye m di w, moun w ap tande, moun w ap gade, se li w ye. Sa vle di si w ap tande 5 moun pozitif, ou menm ou se yon sizyèm. Atansyon a tout moun ki ap pataje vyolans. Atansyon a tout moun ki pran plezi nan bagay negatif, ki pran plezi nan bagay kòmsi pou detwi moun. Pa bliye ke Ozetazini, Kanada, Lafrans, pou m site peyi sa yo, pa gen pyès moun ki ankouraje vyolans. Ou ka ankouraje vyolans nan bann sans. E wè m te kòmanse emisyon an, m te salye Frè Luckson paske li te ekri m. Dayè m te nan yon live avèk Don Kato, li te di monchè fò w pale ak misye. Jis pou m di n ke m pa responsab sou anyen yon moun ka, m konnen gen anpil moun ki renmen m, gen anpil moun ki deranje pa rapò a sa k pase a. But it is what it is. And then jis pou m di w ke mwen menm tou, mwen m kwè nan lajistis, mwen menm tou, m kwè nan bagay ki pozitif, mwen menm tou, m ka pale, e m konnen peyi sa yo se peyi ki gen lwa. Atansyon, atansyon, atansyon a ou menm, d'une façon ou d'une autre, ki ap fè vyolans sou moun nou Ozetazini. M te fè ti videyo sa a jis pou m di n ke I'm ok. E m trè trè byen, okontrè, aprè tout bagay m te gen bagay m fè m p ap kanpe. M kontinye fè afè pa m. Ok? M vrèman dezole pou moun ki renmen m anpil, ki deranje. M konnen de moun ki menm pa dòmi. De moun ki si yo la, yo ta fè sesi sela, nou konn kiyès ke m ye. Ok? La vérité blesse, le mensonge tue. Mèsi a tout sipò. Menm si m konnen nou anpil nan nou rele m, m pa ka reponn paske m vrèman, mezanmi, m gen 2 telefòn, yon bagay, men bon m di w, gen yon bagay yo di an fransè, qui rit aujourd'hui, moun k ap ri jodi an, l ap kriye demen. Atansyon, m pa kwè nan vyolans sou pyès fòm ki egziste. E m pa vle nou pran sa k pase a pou nou mete frè Luckson se akoz de li. Non. Verite ap pale, l ap pale. M pa gen anyen avè l, okontrè se li menm ki te ekri m. E frè Luckson se si ke m p ap ka petèt fè live fè anyen avè w. Si m te vle fè l nou ta gentan fè l deja. But menm si defwa nou te eseye rele m ekri m plizyè fwa. Men m ap di w m vrèman dezole pa rapò sa k rive a. E ke non w site ladan l, men pa met nan tèt ou ke mwen menm Boss Bens m gen anyen avè w, jamè. Mwen menm se yon nèg, se yon Ayisyen a 200 pousan, m toujou di l. E m fyè, e pa san rezon lè w ap gade sou tout billboard mwen, lè w ap gade show m ap fè nan televizyon, w wè drapo Ayiti an toujou nan do m. Yonn nan bagay m ap di, m p ap pale anyen de ensidan an, men si se te nan yon restoran ayisyen, sa te pase. Si se nan yon biznis ayisyen, sa te pase, sa t ap deranje m. Men sa pase nan yon biznis Spanish. Sa di nou pa konprann l'union dit sous drapeau a fè la fòs la. Kòman w santi w antanke frè, frè ayisyen. Malerezman gen de moun ki pa vle w pale, y ap pale pou ou. Konprann? Malerezman gen de moun, lè yon moun fin di yon bagay, yo pran nan liy nan, yo koupe sa yo vle. Men pa gen moun ki epanye nan anyen. M wè deja prezidan Ozetazini, y ap voye soulye dèyè yo. Yo gen tout sekirite yo. M wè yon bann moun yo atake. Depi y ap make w, paske boul la nan pye w. Depi y ap make w, lè w sou tèren an, moun ki gen boul lan se li tout moun ap kouri dèyè l. At the end of the day, n ap rete pozitif, n ap rete moun ke n ye a. Gras a Dye nou menm, nou pa manje lajan moun mal, nou pa fè moun mal, nou pa fè moun anyen ki mal, nou rete pozitif. Jan m toujou di si yo fè l, nou ka fè l tou rete pozitif. Piga w janm wont ke w diferan, wont pito paske ou tankou tout moun, ou pale tout bagay moun renmen. Ou pa enfliyansè non, ou se yon enfliyanse. Ou kite tout sa moun ap di, ou pran yo. Gen de moun ki pandan semèn sot pase a la, jodi an la, Facebook yo bèl, YouTube yo bèl, Instagram yo, TikTok yo bèl. M toujou di gen de moun se parazit yo ye, yo bezwen yon kò pou yo viv. Sèl sa m ap di w rete pozitif. Avan ou di yon pawòl, avan ou fè yon aksyon, reflechi. Gen aksyon w fè, pitit ou, pitit pitit ou ka peye l. This is America, n ap viv Ozetazini, yon peyi ki gen lwa. Si w pa konn lwa peyi a, e pa TikTok k ap montre w li. E pa Facebook k ap montre w li. E pa Instagram k ap montre w li. Lwa peyi sa a, tout moun respekte moun. Tout moun gen dwa dopinyon. Tout moun ka poze dè kesyon. Gen anpil moun malerezman, ban m tou di, ou menm ki ap gade m la, nou tiye Jovenel Moïse sou rezo sosyo avan. Ban m tou salye la fanmi Sexy. Menm nèg sa w te tiye Sexy yo, se menm sa w still ap preche vyolans. Reflechi kounye a ou menm si w ta Ayiti, èske nèg sa yo pa t ap fè tiye w? Nèg sa yo fè al arete moun pandan moun yo pa nan anyen. Nèg fè yo fè yo tiye yon atis paske yo di l nan gang yo pa gen prèv. Yo still ap pale nan zòrèy ou. Ou konn sa k fè m ri? Paske gen anpil moun e yo still ap swiv moun sa yo, yo still ap tande moun sa yo. Moun k ap preche vyolans. At the end of the day, m toujou di l m ap fini konsa. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes, le cœur pur. Baton ki bat chen nwa a, l ap bat chen blanch lan. Nou pozitif, n ap avanse. Yo di w pa janm gen omlèt, ou bezwen omlèt epi w pè kase ze. Fò ze a kase. Pa gen kanaran san dezè. E m te vle fè ti videyo sa a avan ke m sòti, pou m te rasire tout moun ki renmen m yo ke I'm ok. Lè m di m ok a, m trè ok, okontrè, m te gen tout sa m t ap fè. Jodi a ankò m ap kontinye. Yes, I'm ok. Ok, I'm ok. M pa vle pyès moun pa kenbe kalm ou, pa kòmsi mande anraje. Si yon moun te di yon bagay de Boss Ben, pou eseye atake l. Nou pa nan vyolans, gen lalwa. Ok, misye te pa al fè anyen. Ah, paske jan m renmen Boss Benz, epi m pral fè tèl bagay pou Boss Benz. Non. M pa vle sa, m vle w relax. Si w rele m ou pa jwenn mwen, I'm ok. Telefòn nan sone anpil, mwen ok. M kòmanse, mwen gen anpil moun, mwen real, mwen fake, mwen tout moun ki renmen m yo tou. So, jis m te di ke I'm good. Non pa m se Jòm J Benz, Boss Benz, modèl jenès lan. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Just be fort.